Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou! Kote nou? Men nou! Jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou, kote m ap vin poze nou yon kesyon. Kòman nou ye? N ap boule? Èske ou bezwen gen anpil lajan pou kòmanse yon biznis? Kesyon sa m toujou ap poze tèt mwen paske mwen wè gen anpil nan nou ki gen kapasite, ki gen ti posibilite, ki pa gen anpil lajan, men ki kapab kòmanse yon biznis, ki pè oubyen ki pa vle kòmanse yon biznis paske yo di yo pa gen lajan. Jodi a m ap di nou, ou pa bezwen milyonè pou kòmanse yon biznis. Pifò moun ki kòmanse biznis, yo te kòmanse avèk yon ti kal lajan. Yo pa t gen anpil lajan pou yo te kòmanse biznis yo. E moun ki pi rich aktyèlman nan lemond, ki rele Jeff Bezos, li te kòmanse biznis li an, Amazon, lan garaj lakay, lan basement lakay li, anba sousòl lakay li, anba tè lakay li, si w te ka rele l konsa. Se konsa mesye sa a te kòmanse fè biznis. Poukisa nou menm Ayisyen, nou vle fòk nou gen anpil lajan pou n kòmanse yon biznis? Se sa nou pral pale jodi a. Dèfwa gen anpil moun ki pa vle fè biznis oubyen fè ti biznis avèk ti kòb, oubyen pa avèk anpil lajan, se paske yo wont. Yo pa vle moun di, o, o, gade entèl, sa l ap fè la, l ap vann, gade, gade se ti pate l ap vann, gade se machann biskwit li ye. Pa mande Bondye si moun nan fin fè filo. Kounye a pou w ta vin di moun sa pou l al vann pen, pou l al vann biskwit, anben, moun sa pou li menm li santi se kòmsi kwa di se bak li fè pa le fè ke l ap vann pen. E kòm kwa di pen se pa bagay moun ki fè, ki filozòf jan yo rele l la, fè. Se konplèks sa yo ki ap toufe nou. Kite bann ti konplèks sa yo. Imajine w, ann pran egzanp, yon machann pate. Dizon ke moun nan, se ta, bon, bagay yo vin chè kounye a, ann di ke moun nan ta gen 500 goud. Epi se yon mamit farin li kapab achte, yon ti aransòt, epi lòt ti detay yo, lwil pou l fè pate. Men èske w imajine w si moun sa fè pate sa, li toujou fè l bon e byen, li kòmanse rale kliyan, bay kliyan bon jan, paske se youn nan pwoblèm nou gen ann Ayiti, lè nou ap vann bagay la, depi nou pa dakò avèk moun nan, nou tonbe joure moun nan. Nou pa rale kliyan an sou nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Li pa chita ap vann li kredi sèlman, ou konprann sa m vle di w lan, di l fè bèl lavant san ke lajan pa rantre. Li vann pate sa. Dizon ke li te 500 goud, 500 goud la vin 550 goud. Li rekòmanse ankò. Li fè l, li fè l. Imajine w si lajan sa kòmanse ap ogmante. Epi moun sa kounye a, olye l achte yon mamit, yon mamit farin, li tonbe nan 2. Epi jiskaske yon lè, l arive ka achte yon sak farin. Epi yon lè li di konsa, bon, e, yon sak farin, ban m wè si olye m fè l konsa, si m te ka fè yon lòt moun vin ede m, si m te konn al vann li devan lekòl, ban m al vann li lòt kote. Pa egzanp, nan biwo, bò biwo yo. Ban m al vann li nan mache. Ban m al vann li lòt kote. Epi se gade w ap gade moun sa, li kapab menm arive bay lòt moun travay, di, pran lòt moun, di konsa, vin ede m. Ou konprann? Vin ede m fè pate a. Paske kounye a, m te konn fè yon mamit, m te konn ale yon sèl kote pou m al vann li. Kounye a, mwen wè ke sa ap mache, ann wè, vin ban m yon kout men. So, se lan piti piti konsa, wi, ke ou gade ou wè gon seri de moun ki arive gen gwo magazen, epi ou tande moun sa yon lè, moun sa di konsa ke l gen gwo magazen k ap livre a makèt yo, k ap livre a lòt moun. Se piti piti fè pil. Sispann di konsa ke, oh, m pa gen ase lajan, si m te gen anpil lajan, m te ka fè komès, fè komès, men ti sa m gen an twò piti. Men sispann gentan bay tèt ou limit. Se limit w ap bay tèt ou lè w di konsa, oh, m p ap ka fè l, m p ap gen kliyan, m pa gen ase lajan, moun p ap vin achte nan men m. Mezanmi, fòk nou abitye pran yon ti minimòm de risk. Ya, ou gen dwa fè l, li pa mache. Sa pa bay garanti ke dè ke w fè l la, l ap mache. Se pou nou gen pasyans. Se pa dòmi, dòmi pòv leve rich. Se pou gen pasyans. Si ou fè l jodi a, li pa mache, Refè l ankò. Li pa mache, ou refè l ankò. Premye so pa so, e pa tout tan nou di sa. Nou di premye so pa so. Mwen menm, kon di moun yo, mwen, m ap pran so jiskaske m ayik. Paske m konnen yon lè fò m bon. Pa pè pran so. Lesansyèl se ke ou konn kote ou vle ale a, ou pran so, ou rekòmanse. Pa gen pèsòn moun ki kapab di konsa ke wout la te fasil pou li. Ou toujou jwenn, kon di moun yo, lòt bagay ki anpeche w ke ou pa atenn sa w te vle, ou pa atenn objektif ou. Men sa pa vle di pou otan pou fatige. Depi moun nan fè yon bagay li pa mache, mwen te fè l deja li pa mache, m p ap rekòmanse ankò, paske m pa vle moun pale m mal, m pa vle se. Non! Ou tonbe, ou rekòmanse, ou tonbe, ou rekòmanse jiskaske yon lè w bon. Gade mesye sa, Chinese sa, m kwè, Ma, li gen yon gwo antrepriz an liy. Mesye sa, li di w konsa, e pa de imilyasyon l pa pran. Li pran imilyasyon tout kote l ale. Men, èske kounye a, li pa youn nan moun ki pi rich nan lemonn? Biznis li ap fonksyone byen. Ann pran, bon, ann pa ale pi lwen. Ann pran mesye Jovenel Moïse. M pa politisyen non, men m ap jis pran yon egzanp li. Paske li toujou di konsa ke kantite refi ke yo te ba li lè li t ap mache fè afè, m kwè se te dlo, li t ap eseye fè yon biznis dlo, jan kantite refi ke l t ap fè, oubyen lè l te gen plan chan bannann li an, kantite refi l te jwenn. Men, l arive yon lè jwenn yon moun ki tande l. So, se pa premye fwa ke w kòmanse, ou fè yon bagay epi l pa mache pou w di konsa, a, m te fè l deja, l pa mache, m p ap fè l ankò. Okontrè, ou te fè l deja, ou p ap mache. Pran leson de kisa w te fè ki te fè l pa mache a. Petèt ou pa t rale kliyan, petèt pate a pa t bon, petèt se paske yon jou ou fè pate a bon, yon jou l pa bon, paske an jeneral se sa ki pwoblèm nou. Nou fè bagay la, se yon jou bon, yon jou pa bon. Nou pa gon estanda. Nou pa di tèt nou, ok, si m ap fè l avèk yon mamit farin, se yon, dizon ke se 2 gode dlo pou m mete ladan l, se yon kiyè sèl pou m mete ladan l, se yon aran tèl gwosè pou m mete ladan l. Pou konnen egzakteman a chak fwa ke w ap fè mamit farin sa a pou fè pate a, men kisa egzakteman ke w bezwen. Di moman ke w kapab di men kisa ou bezwen chak jou egzakteman, pate a ap soti menm gou a toutan. Men malerezman, kon di moun yo se jèn ki ba nou, jodi a nou fè l, nou te mete yon kiyè sèl, demen si Dye vle nou mete plis. Se yon jou bon, yon jou pa bon. Non, si w ap fè l, fè l pou l gen menm gou a tan chak fwa ke w fè l. E w ap toujou rale kliyan. Men si moun nan vini jodi an, li achte l nan men w, li te bon, epi l di, oh, m pral achte l demen si Dye vle nan men l la, se pate l la bon. Epi demen si Dye vle l ale, l al achte pate a, pate a sale. Men moun nan p ap tounen ankò. Moun nan p ap tounen ankò. So, si w ap fè l, asire w ke w fè l byen a chak fwa ke w ap fè l. Ou gon mezi pou mete lan, a chak fwa ke w ap fè pate a. On mamit farin, on gode dlo, on ti kiyè sèl, on ti aran, ou gen menm bagay la a chak fwa. Se pa di konsa ke, a, m gade m wè bagay la bon, m te fè l avèk on mamit farin, m ap fè l ak on mamit edmi farin, epi w ap mete menm engredyan yo. Li pa bon! Eseye aprann fè bagay yo sou menm pwen plan an a chak fwa, e w ap kenbe moun, w ap kenbe kliyan. A chak fwa ke l bon, a chak fwa ou fè yon bagay ki bon, se a chak fwa w ap ankouraje moun vin achte. E lè moun nan vin achte devan w, ou bay moun nan bon jan. Ti cheri, kòman w ye la? Sa k pase? Rete non, ou te byen dòmi yè swa, eksetera. Sa bay moun nan ankourajman. Men si lè moun nan vini, moun nan di w konsa, pa gen pate, pate a poko bon non. Sa w konn di moun yo, ou pa wè pate a poko bon, ou pa ka tann. Men, tounen ankò. Li p ap tounen dezyèm fwa. Se sa yo rele marketing. Si w te pral pran lanmo, si w te pral pran lanmo liv, ou t ap di se marketing. Men nou ka fè marketing nan, se pran tonton Bicha ki pou fè marketing pou ou, oubyen pou lan radyo, pou lan tout spot lan radyo. Se jan w resevwa moun nan. Se deja yon marketing li ye. Ou konprann? Ou resevwa moun nan ak yon bèl souri. Ou konprann sa m vle di w? Hey, hey, gade ti cheri m nan, non, kòman w ye la? Sa w ap pran jodi an? Paske gen moun yo ki fè l byen. E moun sa yo menm, defwa menm li moun nan pa konn li. Epi moun nan fè marketing nan san ke l pa menm konnen si se marketing nan ke l ap fè. Ann eseye fè bagay yo yon lòt jan. Nou kapab. Yo di m gen yon jenòm ki te lan inivèsite, epi ki pa t gen lajan, ki pa t wè kote l ap jwenn lajan pou li peye kamyonèt tout tan, pou l ap achte liv, pou l ap fè kopi, pou l ap, kon di moun yo, li pa t gen mwayen pou l te fonksyone. So, li deside fè yon ti komès pate, Yo di lòt etidyan yo ap pran plezi avè l, y ap rele l, o men machann pate a, wi men machann pate a. Men chèche fè yon bagay pou l viv, pou yo pa di l li lan kidnapè, pou yo pa di l se yon kriminèl, pou yo pa di l lan vòlò. Li chwazi fè yon bagay pou li viv, pou li fè tèt li viv. Olye nou ankouraje l, kisa nou fè? N ap rele l, men ti machann pate a, machann pate vin non. N ap eseye imilye l. Si lè nou te di machann pate vin non, se achte n t ap achte nan men l, great. Men nou, kisa nou fè? Nou prefere di sa jis pou nou kapab imilye l. Se jan de bagay sa yo ki fè ke moun yo dèfwa yo konplekse, yo pa vle fè yon seri de bagay pou moun pa imilye yo. Di moun nan, ou konn sa k pase? Regle koze pa w, mwen m ap regle koze pa m. Ok? Kite m fè sa pou m fè a pou m viv. Èske m vin mande w? M pa vin mande w. Si w pa anvi vin achte, pa vin achte. Men silteplè, kite m fè, chèche lavi m jan ke m kapab san ke m pa al nan vòlò. Okontrè, se ou menm lè lajan kòmanse rantre lan pòch ou, lè lajan kòmanse gade degrengole sou ou, se ou menm lè sa k ap ri, w ap di, hahaha, gade li menm ki t ap ri m nan non. Kounye a, ban m ba w yon ti dyòb, ok? Pa kite moun fè w pa pran desizyon ki bon pou ou a. Lòt bagay, dèfwa nou di konsa ke se, sa di, nou ta fè ti komès men nou p ap jwenn moun ki prete n. Men, dèfwa, lè nou al mande yon moun prete, se, yo rele sa mande an fransè, pa le fè ke nou konnen n al mande moun nan prete avèk objektif ke nou p ap remèt moun nan. Nou konnen lan fon nou menm nou p ap remèt moun nan, men kòm nou wont, nou jennen pou n di moun nan, ban m, nou di, a, entèl prete m yon 100 dola non la. Men nou konnen nou p ap janm remèt moun nan lajan. Pito di laverite a, di entèl, ou konn sa k pase, m jennen la wi, oubyen m gen yon ti pwojè la, kòman w te ka fè pou ede m? Lè sa moun nan konnen si l ba ou l, li ba ou l nèt. Men si chak jou w ale w al di entèl prete m yon 100 dola, e ou pa janm remèt 100 dola, kisa k pase? La pwochèn fwa w ale w al mande, moun nan p ap ba ou. Paske l konnen ke se yon mo, yon mo ou chwazi jis pou kapab pa di ban mwen. Konprann? Ou di prete m. Li pa bon. Si w, mwen, m ta pran egzanp pa m. Si yon moun vin kote m, li ta di m, e pa pandan m di sa pou tout moun vin kote m, yo di m, e sa, non, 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 non. E pa sa ke m vle di, non. Mwen di konsa ke li mye ke w al kote yon moun, pa mwen menm, non. Ou al kote yon moun, ou di moun nan, men ki pwojè ke m gen. M ta anvi fè yon, m pran egzanp pate ankò, yon ti komès pate. Ou ekri, si w pa ka ekri, ou fè yon lòt moun ekri pou ou. Di konsa, men sa m ap bezwen. M ap bezwen, pa egzanp, yon mamit farin. Mamit farin nan vann, m pa konn pri mamit farin, pa joure m, m pa konn pri l. Ann di mamit farin nan vann 200 goud, oke? Ou ekri mamit farin 200 goud. Ann di yon aransò vann 100 goud, mezanmi mwen 100 goud, mezanmi mwen di mwen pa konn pri yo. Yon aransò vann 100 goud, ou mete aransò 100 goud. Pa yon galon lwil, ou pa bezwen yon galon lwil pou fè yon mamit pate, m panse. Ann di ou bezwen, m pa konnen, yon ka lwil. Ou mete yon ka lwil, ann di 100 goud. Sa gentan ba w 400 goud. Ou di, m bezwen ti engredyan. M konnen nou mete ti poud magi nou anpil ladan yo. Nou pa pe bay manti. Lè nou di nou pa manje magi, men nou mete règ ti poud magi nou. Ou di ke ou bezwen magi, ou bezwen zonyon. Tout sa ou bezwen, epi ou mete yon ti pri bò kote l. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi lè w fin fè tout sa w bezwen an, enkli chabon, paske si se pa sou recho gaz ou pral fè, se sou chabon, w ap bezwen chabon an. Ou konprann sa m vle di w lan? Si w pa gentan gen recho, w ap bezwen recho. Men ann di ke w gen recho a deja, w gen chodyè a deja, ou pral achte bagay sa yo. Paske moun nan ap di w sa, o, ou al fè ti komès pate a, epi ou gentan ap mande chodyè recho, m konnen w gen chodyè ak recho lakay ou. Ok? Sa vle di m asime ke w te gentan gen jan de bagay sa yo. So, ou fè tout, lè w fin fè l, ou fè total la. Ok? Ou ale kote moun nan, ou di, entèl, men ki ti pwojè ke m te genyen. Lè m fin fè yo, m konte vann yo, pa egzanp, lè maten, tèl kote, tèl kote, tèl kote. M gen, dizon ke total la vini 1000 goud. Di moun nan, men sa m genyen. Dizon ke ou gen 500 goud. Di mwen gen 500 goud, m bezwen 500 goud pou mwen fè kòb la kont, pou m kòmanse. Se si ke se pa yon gwo komès. Men omwen w ap vann li, w ap ka mete yon pate lan bouch ou tou. Tankou w ta pral mande yon moun yon pate nan lari a, w ap ka jwenn yon pate pou mete lan bouch ou. Ok? E si w fè l byen, ou ka menm, w ap fè benefis sou li. Ok? Kounye a, si moun sa a w al kote l lan, li wè ke w gen yon bòn ide, ou gen yon bon pwojè, li konnen ke si l ba w kòb sa a e komès la mache, ou p ap vin nan kò l ankò pou vin mande l. Moun sa a gen plis anvi ede w ke si w al kote moun nan chak jou al di moun nan, a, lage yon 100 goud lan men m la non, a, bagay yo pa bon pou mwen non, lage yon 100 goud lan men m la. Moun nan p ap ede w menm jan an pa le fè ke ou pa gen objektif. Paske l konnen si l ap ba w 100 goud la chak jou, w ap fè tout rès vi w, w ap vin bò kote l avèk 100 goud la. Moun la, menm si se te manman w, l ap kòmanse fache. Paske kon w kòmanse rantre nan laj, manman w ap di konsa, men tonnè, mwen fò pou ede m, men m pa ka chita ap ede w toujou kounye a. Se sa an jeneral moun yo konn di. Gon pwojè. E lè m di pwojè, ou pa bezwen filozòf pou gon pwojè. Ou ka jis, m pran egzanp pate a, ou ekri l, ou di, men sa ke m pral fè, men konbyen kòb l ap koute m, men sa k fè m di l ap koute m tan kòb. Pa di ou pral fè yon mamit farin pate, epi kounye a ou vini avèk yon pwojè, ou di moun nan, o pwojè sa ap koute w 50 mil goud. Men moun w al bò kote l lan, moun nan pa yon egare. L ap wè se pase ou bezwen pase sou li. Fò nou sispann, fòk nou onèt, fò nou sispann bay manti. Pa panse ke moun ou pral bò kote l la, moun nan se yon egare. Nou pa egare. Ou konprann sa m vle di w lan? Dèfwa kon se, bon, m fè yon ti, ouvri yon lòt ti parantèz. M raple m gon moun, chak kou la, li rele yon dyaspora, li di dyaspora, papa l mouri. Dyaspora fè kòmsi l pa konprann, li toujou voye yon ti kòb ba li, paske papa l mouri, paske yo konnen yo di, yon pitit ka gen 50 papa. So, li mèt vini 100 fwa, li di l papa l mouri, pa gen pwoblèm. Epi gon lè, li vini l di manman l mouri. Dyaspora avèk tout gran penn, ou konprann, ba li yon ti kòb pa le fè ke manman l mouri, se gwo lapenn. M pa konn si se bliye l te bliye ke li te gen 50 papa. Men w pa ka gen 50 manman. Ou ka gen manman adoptif petèt. Men w pa ka gen 50 manman e kon di moun yo, ou te sot nan vant li a. So, lè l al di dyaspora manman l mouri ankò, dyaspora di, bon, se la m t ap tann ou an. M pran w kounye a. Ha ha, ou konnen, ou konprann ke m te egare, enben nou pa egare. Ou toujou ap di m papa w mouri, m konprann kote ka gen 50 papa. Se sa fè m pa janm di w anyen. Men ou pa ka gen 2 manman. Ou pa ka gen 3 manman, ou pa ka gen 4 manman ou te sot anndan vant li a. Sispann ban m manti. Pa rele m ankò, koupe telefòn li. So se jis pou m kapab di nou ke pa konprann ke moun n ap bay pawòl la, moun nan egare, li p ap konprann ke se pawòl w ap ba li. Dèfwa, ou fè kòmsi w pa konprann, men se pa paske w pa konprann vre. Ann sispann pran moun kòmsi, kòm egare, kòmkwa se yo ki entèlijan. Wè, m pral pase sou sa. En en, nou pa egare. Nou tout pa egare, oke? Alò, ann wè si nou te kapab kòmanse. Lòt bagay, pwoblèm nou genyen ankò, se, pa egzanp, nou tann kon yon moun deside fè sa, epi nou fè egzakteman sa moun nan te fè a. Oubyen nou al eseye kraze moun nan pou nou kapab fè sa moun nan t ap fè a. Se mantalite sa ki pa bon, li pa fwenk bon. Ou pa t gen, petèt si w te deside ale nan menm domèn nan, ou te ka fè petèt yon bagay ki diferan, ou ajoute yon ti diplis sou li. Yo rele sa added value, ok? Ou met yon bagay an plis sou li, ou fè yon ti amelyorasyon nan bagay la, petèt moun nan p ap ka di w ou te kopye pa l la a 100 pou 100. Men nou menm nou gen mantalite sa. Nou prefere, kon nou wè yon moun fè ti komès sa, epi se lè sa ou te anvi fè l tou. Ou konprann sa m vle di la, paske pa moun nan ap mache, ou pa m nan pral mache tou. Men, kòm sa w te konprann, èske gen mache pou nou toulède? Si gen mache pou nou toulède, ok. Lè m di mache a, sa vle di, si gen anpil moun ki pral achte menm bagay sa a, petèt ou ka di, wi, m ap jwenn yon kantite, menm kantite moun nan ki pou vin achte l la menm. Men, si se te 100 moun sèlman ki te konn achte l, ou konprann sa m vle di w la, epi ou menm ou vini, epi ou menm ou vini ou fè l. Nou, ou p ap ka gen 100 moun tou, paske se 100 moun. Kounye a nou, swa nou pataje tout 100 moun nan, oubyen swa ou konnen w ap pral dèyè kraze ti komès pa lòt la pou w ka pran tout 100 moun pa moun nan. Se la ki pa bon an. Vin, kou di moun yo, kreye, nou entèlijan. Itilize entèlijans nou an. Paske lè w itilize entèlijans ou an, ou kapab fè mye. Konprann sa m vle di w la? Si moun nan te konn fè l kare, petèt ou te ka di, man petèt ban m fè l won. Men nou menm nou fè l kare a menm jan. Li pa bon. M raple m, gon moun, ok, e m konnen gen anpil nan nou ki konn istwa sa a. Ki, sa di, ki wè lakay li te gen yon televizyon avèk yon dèlko, epi yon aparèy pou pase videyo, epi ki te deside fè, m pa di yon sal sinema, byen si, ale nan ti andeyò, jis pase videyo, alepòk, yon goud antre, pou fè kè moun yo kontan, e an menm tan tou moun nan jwenn yon ti kòb mete nan pòch li. Men ou konnen sa yon lòt moun fè? Moun nan di konsa, oh, men moun ki fè sa, men m te kapab fè l tou. Men li pa t janm gen ide fè l non. Men kon moun nan te fè l, li di, oh, m ka fè l tou. M te ka fè l tou. Kisa l fè? Olye ke petèt l al kreye pa l, oubyen pou l ta di l pral fè yon bagay ki pi bon, petèt moun nan te konn al fè l nan mache, nan bagay piblik, li menm li te ka di m ap kreye yon sal. Olye ke se sa ke l fè yon sal sinema, eksetera, oubyen l fè menm bagay la, Kisa l fè? L ale l voye yon moun al mete, lage sik nan dèlko moun nan, kraze dèlko a pou biznis la pa kab fèt. Epi kon moun nan vin pa ka fè biznis la ankò, epi li menm l al ouvè pa l. Se sa ki pa bon lakay nou an. Ann nou wè si nou tout te ka ale ansanm, tanke nou eseye kraze lòt la pou nou menm pou nou rive. Ann kite mantalite sa. Se yon mantalite k ap tiye nou, Ayisyen. Mwen se Ayisyen tou, m enkli ladan l. Olye nou di tèt nou, menm si se te fanmi, menm si se te zanmi, menm si se te vwazen, olye nou di tèt nou, ann avanse ansanm, nou prefere mete pye n sou kou lòt moun nan, kraze lòt moun nan pou nou menm moun ka rive. Dèfwa nou menm al bay kout lang sou moun, sou lòt moun pou nou menm nou ka pran plas moun nan. Se mantalite sa ki fè nou p ap janm avanse. So, jodi a m vle di nou ke ou kapab fè biznis san ke ou pa bezwen milyonè. Ou kapab fè biznis san ke ou pa gen anpil lajan. Il suffit ke ou gen yon ide e ou konn kòman pou mete ide a an plas e fè lòt moun ede w. Paske si w gen yon bòn ide, ou sa ke w pa ta kapab panse, gen lòt moun ki te ka envesti nan ou. Paske si w di m ke w ap vin fè, ou gen ide sa a, m pran ide pate ankò, ou di m ou gen 500 goud, ann met 500 goud ansanm, ann nou fè l ansanm. Ha! Epi lè w fè benefis lan, fò w kenbe pawòl ou wi. Lè w fè benefis lan, dizon ke pate a li fè yon 50 goud benefis. Ou di moun nan, ok, kòm se mwen k ap fè l, se pa bagay, m p ap ka ba w 50, m pran 50, dizon ke m ap ba w 15, m ap kenbe 30, jis pou n kapab fè komès la mache, paske ou menm ou mete, non sèlman ou mete lajan pa w, men ou mete tan w avèk enèji w pou al vann li. So, sa vle di ke ou pa ka di moun nan w ap fè l 50 50 avèk li, men ou di moun nan ke m ap ba w 10, si m fè 50 goud, m ap ba w 10 goud, epi m ap kenbe 40. Oubyen m ap ba w 15 goud, m ap kenbe 40. W ap fè yon negosyasyon avèk moun nan. Sa pèmèt moun nan envesti nan ou. Paske depi n ap mande moun, se mande n ap mande, moun nan fatige avèk nou. Paske nou mande jodi a, n ap manje l, epi demen se n ap retounen l ankò menm moun sa ankò. Men moun nan pa yon sous san fen. Kouman n ap di la, paske moun nan gen responsabilite pa l tou. Vini avèk ide pou wè ke ou ka vin endepandan, ou pa oblije ap mande tout tan. Ou pa oblije gen anpil lajan pou vin endepandan. Kòmanse piti. Kite konplèks. Pa kite lòt moun fè w ke ou pè pran e fè yon seri de bagay. Ou kapab vin endepandan, ou pa oblije depann de moun. Kòm toujou m ap di nou, I love you all. Tanpri, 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 e abòne, pataje, e prese ti like la, fè kòmantè. Nou konnen, nou toujou la. Love you all. Bye.